Mezanmi kòman nou ye, kòman aktivite yo? M rete kwè tout bagay anfòm pou nou. Ou se moun, ou se kretyen, kèlkeswa kote ou ye a, kèlkeswa nan peyi ou ye a. Mesaj sa bon pou ou. Kèlkeswa nan mond la, kèlkeswa kote ou ye nan mond la. Premyèman, mete nan tèt ou. Panse. Ou se bandi. Ou se malfektè. Ou se polis. Ou se tout lòt yo, m pa konnen. Pandan ou pral tiye yon moun, pandan ou pral tiye yon moun, met nan tèt ou panse, èske ou pa gen yon frè? Èske ou pa gen yon frè? Èske ou pa gen yon sè? Èske ou pa gen yon sè? Èske ou pa gen yon pitit? Èske ou pa gen manmi? Èske ou pa gen papi? Èske ou pa gen fanmi menm menm menm? Met nan tèt ou. Pandan ou pral tiye yon moun, moun sa ou pral tiye a, li ka son sèl li menm ki gen nan fanmi n ki ka ede fanmi n. Avan w tiye yon moun, kèlkeswa moun ou ye a, panse, ou menm ki pral tiye moun nan, èske fanmi w pap nan pwoblèm? Èske moun sa w pral tiye a, èske ou pap mete fanmi n an pwoblèm? Kèlkeswa moun ou ye a. Ou se polisye, anvan w rale yon zam ou tire yon moun, met nan tèt ou, mesye, moun sa m pral tiye, èske li pa gen yon pitit? Kiyès ki ap ede pitit la? Premyèman, kèlkeswa moun ou ye a, Toujou met sa nan tèt ou. Ou se yon bandi. Dayè, ni bandi a, kèlkeswa bandi a, yo pa achte sa nan mache. Nenpòt moun te ka yon bandi. Men toujou met nan tèt ou, pandan w ap fè bandi a, ou pral tiye yon moun. Èske ou menm ou pa gen yon fanmi? Pandan w ap tiye moun nan, èske ou p ap met tèt ou nan cho oubyen w ap met fanmi moun sa nan tristès? Polisye! E avèk nou menm m ap pale. Zanmi pa m, nèg lari yo, se avèk nou menm m ap pale menm menm. Bòdè pa m, m pa konnen si w se malfektè kèlkeswa sa w ye a, ou se ougan, m pa konnen. Yon egzanp m ap ba ou. Pandan yo ba w yon ti monnen pou w mete yon poud pou yon moun, met nan tèt ou èske moun sa pa gen yon fanmi? Èske se pa li menm sèlman ki gen nan fanmi an ki ka ede yon moun? Met sa nan tèt ou. M ta swete nou nou aprann reflechi, nou aprann panse. Ke lavi a, lavi pa pap di w. Wè jodi w pa konn kote w ap rive demen. Moun ou pral tiye a, kèlkeswa moun ou ye a, premyèman avan w tiye moun nan, avan w rale zam nan tiye yon moun, Panse, èske m pap nan cho? Èske moun sa a, èske l pa gen fanmi? Èske l pa gen pitit? Ou menm tou ki pral tiye moun nan, met nan tèt ou. Kòman m pral fè a manman moun sa a, papa l, pitit li, sè l, frè l, kouzen l, fanmi an nèt nèt? Tout ap gen dlo nan zye. Toujou met sa nan tèt nou, kèlkeswa kote w ye a. Met sa nan tèt ou zanmi m, mete l nan tèt ou. Nou aprann reflechi, nou pa tire moun konsa. Epi tou nou pa mete poud pou moun konsa, nou pa mete bagay pou moun konsa. Silvouplè nou reflechi. M te ka yon bandi. Malerezman m di w m reflechi, m panse. M panse avèk ti frè m, m panse avèk gran frè m, m panse avèk tonton m, m panse avèk matant mwen, m panse avèk papi m. Menm lè manmi m pa la kounya la yon egzanp m ba ou. Men m toujou panse. M panse avèk ti nyès mwen, neve m. Menm lè w pa genyen, panse avèk sa yo. M pa konnen, panse avè l. Menm lè m ta di w non bouda bò sòti. Pandan w ap pral tiye moun nan, yo konn ou menm ki tiye moun nan. E non bouda bò sòti. Si yon moun non bouda bò sòti wi, e pa non kretyen vivan. E se yo pral met rach nan bouda bra. Yo pral koupe bra jete, bra pral chèch, l ap pouri. Reflechi avan w tiye yon moun tande. Polisye m yo, nou se polisye, nou la pou n ede, nou pa la pou n leve gè. Silvouplè, lasosyete, kèlkeswa kote w ye a, toujou panse, avan w tiye yon moun, avan w al yon zam ou kason pou yon moun, Eske se pa li menm sèlman te nan fanmi an te ka ede l? Gen fanmi nou fè soufri twòp. On sèl grenn moun ki nan fanmi an te ka ede l la, ou voye l ale. Gen moun nan ki pa menm gen ni 2 pitit ni 3 pitit. On sèl li menm nan, ou met dlo nan je l. Nou tout ann reflechi, met tèt nou ansanm, reflechi. Avan w ale zam nan pou m tire, pow! Èske moun sa m pral tiye a, li pa gen pitit, li pa gen fanmi, li pa gen menm menm? Silvouplè mezanmi, avan n fè sa, kèlkeswa kote w ye a, kèlkeswa kote w rive a, mèt se yon lajan yo te ba w pou w al tiye yon moun. Met nan tèt ou, di ti monnen sa a, li p ap itil m anyen. Apre m fin tiye moun nan, fanmi m pral nan cho, m pral met fanmi moun sa nan tristès. Li p ap bon pou mwen. Ann aprann panse, aprann reflechi. Kèlkeswa kote w ye a zanmi m. Premyèman sa pou fè, aprann reflechi, panse avèk fanmi pa w, fanmi moun nan, kèlkeswa w pa t gen fanmi, panse avèk Bondye nan syèl la epi fanmi moun nan. Moun ou pral tiye a gen fanmi. Ou se polisye, ou se gang, kèlkeswa sa w ye a, panse. Ann sispann leve lagè. Se pa nou menm sèlman ki nan mond la, ann sispann leve lagè. Silvouplè mezanmi. Ann kolabore nou, nou se frè e sè nou ye. Panse avèk sè w la, panse avèk frè w la. M te ka, m te ka, m te ka, menm jan ou tande moun a zam nan wout la, m te ka yon polisye, m te ka tèl bagay. Men, mezanmi, ka di li dwòl. An nou tout, nou panse, avan w fè l, panse avan. Se pa apre m fin fè l non m pral di, a, si m konnen m pa t touye entèl non. Si m konnen m pa t tiye entèl. Ou fin tiye moun nan e pa itil nou anyen. W al nan cho, w al met fanmi moun nan nan cho. Se li menm li te gen. Silvouplè, mezanmi. M ap di avèk tout moun, kèlkeswa kote w ye a. M ap di w ankò, kèlkeswa kote w ye a, premyèman, bay tout moun love e respè. Li mèt se yon kout pwen w ta voye sou yon moun, met nan panse w. M ka bay moun nan kout pwen sa a l tonbe. Pa ba li l. Silvouplè mezanmi, ann panse l konsa. Nou sispann rale zam tire bloblo. Menm toutrèl la w ap tire l, wazo a, san koule. Se pa sa Bondye te di. Jezi te vin pase tray sa yo pou nou deja. M panse l pap retounen vin pase l pou nou ankò. Nou fè nou fè Bondye soufri anpil. N ap priye Bondye pou l ranje, n ap kraze. M wè Bondye, Bondye, Bondye fache wi. Silvouplè mezanmi, anvan nou fè l, ann panse avèk fanmi pa m nan e fanmi pa w la. Ann panse l konsa, fanmi avèk pitit mwen, avèk sè m, tonton w, nyès ou, neve w, kèlkeswa fanmi lwen w te genyen an, kouzen w la, panse avè l mezanmi. Kouzin ou an, panse avè l, matant ou a tonton w la, panse avè l. L ap nan cho, dlo ap sot nan zye l, l ap ba l pwoblèm. Panse avè l, avan w tire yon moun, panse avèk fanmi pa w la, panse avèk pa l la. Panse avèk vi pa w tou, panse avèk pa lòt la. E deja m ap di w anpil love. Se sa Kala Will. Non orijinal la, m ap ba nou, se Jean Eloubert Jean, alias Sakala Will. Ti mesye lakay yo, PDG Wawad, big up pou ou, e Ti Mado Production. E anpil love. Kèlkeswa kote w ye a. Love la rete nan kè nou, pou ou. Big up pou ou, Fonparizyen, Toman, komin Gantye a, kèlkeswa kote ou ye a. Kwadèboukè, awondisman nou. Fonvèrèt, big up pou ou. Ayiti, big up e pou ou li ye. An nou tout, nou aprann reflechi. Anvan nou tiye yon moun, reflechi avan. Èske l pa gen yon fanmi? Ann fè l konsa. Mèsi anpil. Deja m ap di w big up e bòn semèn. Ke Bondye pwoteje nou. Anvan w sòti, sonje priye.